Bonjou, bonswa mes amours! Kòman nou ye, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Vibe Cuisine ki antre lakay ou jodi a pou yon lòt ti nouvo resèt. Jodi a nou vin moutre w kòman ou kapab fè yon ti salad byen byen rapid, byen fasil, ki trè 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 bon pou lasante. Mwen konnen anpil nan nou pa renmen salad, men salad trè trè bon pou lasante, mezanmi. N ap kòmanse byen rapid, n ap dekachte anbalaj bwokoli an. Ok, nou pral koupe tout bwokoli yo. M pa konn kòman nou netwaye bwokoli. Mwen menm m pa renmen kite pati anba. M sèlman renmen pran tèt la. Ou menm ou renmen pati anba a, ou mèt sèlman etire pati ou wè moun yo koupe an. Epi mete l bouyi konsa. Men mwen menm, mwen renmen lè m koupe tèt lan sèlman, m pran pati tèt lan. Fè jan ke ou vle. Ou granmoun. Lè m fin koupe tout bwokoli yo, kounya la mwen pral pase l nan dlo cho a. Make sure ke dlo an preske bouyi pou n ajoute bwokoli a ladan l. Ok, apre sa, byen brase li pou tout mikwòb ki nan bwokoli a kapab sòti. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, kisa w ap tann? Abòne, like, kite yon kòmantè pou di nou kisa ou panse de resèt sa. Èske ou renmen manje salad? Èske ou pa renmen manje salad? Salad, kijan ou konn prepare salad ou yo? Lè w fin retire tout bwokoli yo nan dlo cho a, kounye a n ap mete li nan yon asyèt. Apre sa, n ap vide yon vè dlo byen byen glase ladan l. Poukisa vè dlo sa? Nou mete li pou bwokoli an ka rete byen kwokan. Apre sa, mwen ajoute yon bòl kawòt ke mwen te gentan bouyi apa e mwen gentan koupe. Nou pral ajoute bwokoli an nan bòl kawòt la. Lè n fin ajoute bwokoli an, kounye a la nou pral ajoute konkonb lan, ok. Konkonb lan ki pa difisil, gen moun ki etire po konkonb lan, gen moun ki pa etire po konkonb lan. Mwen menm fè l a demi, m kite yon pati gen po, yon pati pa gen po. Ok, n ap ajoute l nan bòl la. N ap brase tout engredyan sa yo, apre sa nou pral ajoute yon ti vinegrèt. Nou fè vinegrèt la avèk vinèg, sèl, epi tou yon ti poud magi tou piti. Ou menm ki renmen piman, ou kapab ajoute piman. Mwen menm se konsa ke m te fè l. Apre sa w ap brase tout engredyan yo nèt pou vinegrèt la kapab antre nan tout engredyan yo. Lè nou fin make sure ke tout engredyan yo pran vinegrèt la, kounye a nou pral ajoute ze bouyi nan salad la. Mes amours, se pa fòseman engredyan ke mwen menm mwen fè salad la pou nou fè tou. Nou kapab mete lòt engredyan, mete engredyan ke nou vle ladan li. Depi nou renmen l, fè l jan nou vle a. Mwen menm mwen jis moutre nou yon modèl, nou kapab swiv li, konsa tou nou pa swiv li. Mes amours, men salad nou an. Hein, se li menm m ap prezante nou la. Mwen te gentan ranje ti plat mwen pou m al manje. Mwen espere nou te renmen ti resèt la. Pa bliye abòne avèk chanèl lan pou nou ka pote yon lòt videyo pou ou. Nou renmen w anpil. Bizou! Tchao! A la prochèn!